Patwòn. Ou se lanp k ap klere pye m. Ou se limyè sou wout mwen. Alelouya! E nan moman sa, mes bien-aimés, dispoze yo pou nou kapab tande vwa Senyè a. Lè l pale, letènite anvayi. Puisqu'au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Alléluia. Nou salye w, mes bien-aimés, dans le nom puissant de Jésus, e nou kontan avèk ou nan yon mwa tou nèf. Nou rantre nan dizyèm nan pou ane a. Nou antre nan dènye trimès ane a. Le Seigneur fait grâce. Li avèk nou. Li te la nan premye mwa. Li pase avèk nou e nou rive jodi a nan dizyèm nan. Nou beni non Senyè a pou sa. Li soti avèk nou an pli ke venkè. Nou sot ranpòte viktwa e se toutafè nòmal aprè ke nou fin ranpòte viktwa nou, selon prensip li, ebyen pou nou vin ba li sa ke li menm ki pou li, biten ke nou resevwa, ebyen nou fèt pou nou ba li sa ki pou li nan biten se ke nou resevwa, nan viktwa ke nou sot ranpòte a, ebyen pou nou vin ba li sa ki pou li. E se konsa, mes bien-aimés, Sentespri dirije n e li ban nou yon lòt tèm pou yon mwa tou nèf, se l'offrande volontaire, mois d'offrande volontaire. M ap envite w al ouvri Bib la avèk mwen, kote nou prale nan Esdras chapit 8, le verset 28. Esdras chapit 8, vèsè 28. M ap envite w al ouvri Bib la avèk mwen. N ap fè lekti a e an fransè e an kreyòl. Li di, Puis je leur dis, Vous êtes consacrés à l'Éternel. Ces ustensiles sont des choses saintes. Et cet argent et cet or sont une offrande volontaire à l'Éternel, le Dieu de vos pères. Amen. Mwen di yo, nou menm, nou se moun yo mete apa pou sèvis Senyè a. Veso sa yo, yo mete yo apa pou Senyè a tou. Ajan sa yo ak lò sa yo se ofrann moun yo te fè lide ofri bay Senyè a, Bondye zansèt nou yo. Amen. Papa, nou beni non w, n egzalte non w. Nou di w mèsi pou pawòl ou e nou mande w tanpri, Pè, beni pawòl sa a e pèmèt aske chak pitit ou ki la jwenn yon pawòl, pawòl ki pou edifye, pawòl ki pou libere, pawòl ki pou transfòme, e non w va glorifye. Se konsa ke nou priye w, Pè, o non pwisan de Jezi. Amen. Mèsi, Senyè. Mèsi, Senyè. Alelouya. Mè byeneme, nou beni non Senyè. Nou di Bondye mèsi pou jou sa a, e pou privilèj ke li akòde nou, nou kapab yon lòt fwa ankò pale nan non ni. E a chak fwa ke sa fèt, mè byeneme, nou pa pran l pou granted, nou wè ke se yon gras ke le Senyè fè nou, jouk nou menm tou, ebyen nou kapab youn nan moun ke le Senyè ap sèvi avè l pou edifye pèp li. E se konsa, mè byeneme, pawòl sa ke le Senyè ban nou, li se yon vitamin pou nou e se li menm k ap ede nou pou nou grandi espirityèlman e se li menm k ap ede nou pou nou kapab konnen sa Bondye vle e sa Bondye ap tann de nou. E se konsa, frè m ak sè m yo, Lesenyè ban nou yon tèm tou nèf, ofrann volontè. E si nou fè yon lòt koudèy nan yon lòt tèks ke nou jwenn nan Bib la, toujou nan Ansyen Testaman an, nan Egzòd chapitre 35, le vèsè 29, li di nou, Tous les enfants d'Israël, hommes et femmes, dont le cœur était disposé à contribuer pour l'œuvre que l'Éternel avait ordonnée par Moïse, apportèrent des offrandes volontaires à l'Éternel. Alelouya. Mèsi, Senyè. Men byeneme, ofrann volontè, lè w di ofrann, ou fè tout moun pè. E, paske depi yo di ofrann, tout moun wè yon sèl bagay. Tout moun wè lajan. Depi w di ofrann, ou fè tout moun pè, paske tout moun wè lajan. E sa k fè, se yon sijè ki difisil, moun pa vle abòde l, yo estime ke se yon sijè ki souvan yo konsidere l kòm yon sijè tabou. Poutan, Labib pale de sa, Labib pale regilyèman de sa, e nou wè, ou tande sa Lesenyè di w la, nan pawòl la, e si gen lòt tèks nan Egzòd 25 tou, ou kapab wè l, 35 lan nou sot li la, ou kapab wè l tou nan vèsè 20, nan vèsè 29, gen plizyè kote. E sa k fè, ofrann nan, men byeneme, ou pral wè l atravè mwa sa a, kòman ke Lesenyè pral pale avè w, kòman li pral ansenye w sou kesyon sa a. Toudabò, kite nou di w ke Labib pale de ofrann. E li pale de ofrann kòm yon don ke nou fè a Bondye. Donk, li prezante l dabò, ou pral wè nan Ansyen Testaman, mes bien-aimés, sou fòm de sakrifis ke nou fè a Bondye, e nan Nouvo Testaman, yo, li prezante nou l kòm yon acte d'amour et de remerciement envers le Seigneur. E se sa ki vin fè, mes bien-aimés, ou pral wè, premyè mosyon, premyè mansyon de mo sa a ke ou pral jwenn nan Bib la, ofrann, enben, ou pral jwenn li, li remonte à l'époque de Caïn et d'Abel, nan Jenèz chapitre 4, le verset 3. E ou pral wè se sakrifis sa yo, yo te fè yo pou onore Bondye. E an menm tan tou, yo te fè l nan yon objektif pou yo te remèsye Bondye e pou favè l. Yo te pou yo te remèsye Bondye pou sa Bondye fè pou yo. Donk, ou pral konprann, frè m ak sè m yo, apre konstriksyon premye tanp lan sou Salomon, Mikdash Shlomo, kilt la, mes bien-aimés, li pral konsantre, e abi, pral gen anpil abi ki te konstate akoz de entwodiksyon, akoz ke yo te vini, yo te entwodui de pratik payèn, de pratik payèn nan ofrann lan. Yo te vin foure de bagay ke lòm yo menm yo vin avè yo, yo vin mete ladan l, donk ki vin kounye a souye l, ki vin kounye a fè li, li pa nan volonte Bondye. E sa nou di w, yo vin foure de pratik payèn nan ofrann lan. Pa egzanp, lè w pran yon tèks kankou Amos chapitre 4, le verset 4, les versets 4 et 5, ki pral di w, Allez donc à Bethel et transgressez la loi. Et à Guilgal, transgressez-la encore plus. Offrez tous les matins vos sacrifices et le troisième jour vos dîmes. Faites brûler de la pâte levée pour les offrandes de reconnaissance, claironnez vos dons volontaires, proclamez-les à haute voix, puisque c'est là ce qui vous plaît. Israélites, c'est là ce que déclare le Seigneur l'Éternel. Donk, mes bien-aimés, ce n'est qu'après Bondye fè kounye a la a de kò nou yon tanp de prezans li, selon 1 Korentyen chapitre 3 le vèsè 16, ke ofrann lan, mes bien-aimés, li pral retwouve vrè valè l, valè inisyal li. Sa vle di, le désir de Dieu, se resevwa kisa? Yon adorasyon sensè nan ak sa a. Se sa k fè, premye bagay ke ou dwe konnen lè n ap pale de ofrann, ofrann volontè oubyen ofrann du cœur, ou pral wè poukisa, se paske c'est un acte volontaire. L'offrande est d'abord, mes bien-aimés, un acte volontaire. L'offrande est d'abord un acte volontaire. Pa gen fòse ladan l, pa gen presyon ladan l, pa gen kontrent ladan l, pa gen brimad ladan l, pa gen dil pou yo fè, pa gen chantaj nan ofrann. Pa gen chantaj nan ofrann, l'offrande est un acte volontaire. Premye bagay. Pa gen moun ki ka vin ba w presyon. Non. Pa gen moun ki ka vin fè sa. Se sa k fè, lofrann volontè, lè w di volontè, se paske, mè byeneme, li fèt pwonteman e spontaneman pou avansman èv la, pou avansman èv Bondye, an nati oubyen an espès. Donk, valè l, li detèmine pa kisa? Pa le volontaire même. En fonction de la part qu'il désire avoir du trésor divin. Se sa k fè li vin yon desizyon ki vini de kè, e sa k fè li ofrann volontè. E sa k fè ou pale de offrande du cœur oubyen ofrann volontè. Se lè w di offrande du cœur se menm jan an, lè w di ofrann volontè se menm bagay la. E se sa ke nou pral jwenn pandan tout mwa a pou nou kapab pale, mes bien-aimés, pou le Seigneur pale avè w. Donk nou di w se yon volontè, premye bagay. Se sa k fè w pral wè Bondye pral di a Moyiz pou l òdone, mes bien-aimés, a Izrayelit yo pou yo pote yon ofrann. Li presize ke li pa deside, li pa vle resevwa ot ofrann ki pa sòti nan kè yo. Ki pa sòti nan kè. E sa k fè nou di w, yo vin enstore, yo vin enstitiye, yo vin foure de pratik payèn nan ofrann lan ki vin souye l. Donk, lofrann, mes bien-aimés, dabò li se yon acte volontaire. Donk, tout pèp la, èske tout pèp la li aple a bay? Non. Non, se pa tout moun. Alelouya. Gade byen sa le Senyè di, si nou ale nan Egzòd chapitre 25, le vèsè 2. Gade sa pawòl Bondye fè n konnen. Li di nan Egzòd 25, le vèsè 2, li di, pale ak moun Izrayèl yo, di yo pote yon ofrann ban mwen. W a resevwa l pou mwen nan men tout moun ki vle bay ak kè kontan. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Alelouya. Amen. Pote yon ofrann ban mwen. Men ni Letènèl k ap pale la, l ap òdone a Moyiz, mes bien-aimés. Sa k fè nou di w l'offrande est un acte volontaire. Dabò, w a resevwa l pou mwen nan men tout moun, tande byen, nan men tout moun ki vle bay ak kè kontan. Men ni, mes bien-aimés. Amen. Nan men tout moun ki vle bay ak kè kontan. Depi w gen plenyen ladan l, ou pa bezwen vin pote l bay Letènèl. Kenbe afè w. Amen. Depi w ap vin plenyen sou ofrann lan, depi se prete w ap mande prete pou fè ofrann, ou mèt kenbe afè w, se pa ofrann Letènèl li ye. Tout pèp la pa aple a bay. Men sèlman, mes bien-aimés, ceux qui ont un cœur généreux. Lapè Bondye avè w. E sa k fè li di, w a resevwa l pou mwen nan men tout moun ki vle bay ak kè kontan. E sa k fè Pòl pral rive dan le Nouveau Testament, dans la Nouvelle Alliance, Pòl pral vin di menm bagay la a legliz de Korent. Se menm pawòl sa ke Pòl pral pran pou l di que chacun donne comme il l'a décidé dans son cœur, sans regret ni contrainte, car Dieu aime celui qui donne avec joie. Alléluia. 2 Corinthiens chapitre 9, le verset 7. Donk, mes bien-aimés, yon pèp, konprann byen, ki se yon pèp d'esklav, ki pa t janm fè anyen de volontè, ki pa t janm fè anyen de par yo menm. Konprann sa k ap pale a la a. Paske yo pa t kreye pou yo te esklav de Farawon, men pou yo te des serviteurs libres du Dieu vivant. Donk, se sa k fè, ofrann lan, mes bien-aimés, se yon ak d'adorasyon motive pa rekonesans a Bondye sa a ki delivre yo de l'esclavage de Satan. Alelouya. Ou ka konprann, frè m ak sè m yo. Ou ka konprann sa k ap pale la a. Ofrann lan, mes bien-aimés, se dabò nou di w, se yon ak volontè. La ou wè l la. Ou wè l la, n ap jongle avè w, ou wè nou antre, nou montre w kote apot Pòl vin pran menm pawòl li jwenn nan Egzòd 25 vèsè 2 a. Ak kè kontan. Lè w ap bay, pa gen kontrent, pa gen moun ki pou ba w presyon. Pa gen moun ki pou ba w presyon, pa gen moun ki pou fè okenn chantaj sou kesyon ofrann. Depi kè a, mè byeneme, kè a pa la, Letènèl pa menm wè ofrann ou an. E sa k fè li pale de offrande du cœur oubyen ofrann volontè. Se sa k fè nou di w lofrann volontè se sa w fè pwonteman e spontaneman. Pa gen moun ki fè presyon sou ou spontaneman pou avansman èv Bondye a, an nati oubyen an espès. Dezyèm sa pou nou konnen, mè byeneme, nan ofrann lan, se ke ofrann lan se yon akt ki koute w. Wi, ofrann lan se yon akt ki koute w. Fò l koute w yon bagay. E sa k fè se pa nan sa ki anplis la, se pa sipli a pou fè, fò l koute w yon bagay. Paske Bondye pral mande a pèp li a, mè byeneme, pou l ba li lò, pou l ba li lajan, pou l ba li bwonz, pou l ba li des étoffes teintes en bleu, en pourpre, en cramoisi, du fin lin et du poil de chèvre, des peaux de bélier teintes en rouge et des peaux de dauphin. Ou pral mande bwa akasya, luil aromat, pierre d'onyx et d'autres pierres précieuses. Nou wè sa toujou nan Egzòd chapitre 25, les versets 3 à 7. Ou wè l pral kontinye, pral di w nan vèsè 3, li pral di, men ofrann pou w resevwa nan men yo, men ni lò, ajan, ak kuiv, bon twal koulè vyolèt, ble ak wouj, twal fen blan, twal fèt ak plim kabrit. Wè? Men ni. Men byeneme, konprann byen, ou annafè la avèk dè esklav. Imajine kisa sa reprezante pou dè esklav, pou dè moun ki pa t janm konn sa k rele le volontè, ki pa t janm konn sa k rele deside de par yo menm. Yo viv dan lamizè. Pandan tout ane sa yo, mè byeneme, de moun yo ki pa t moun. E vwasi, e mentnan ke Bondye pral mande yo, se pou l ba yo, pou l ba li, pou yo pote ba li sa ke yo genyen de pli presye. Des années plus tard, alò ke jijman an pral, mè byeneme, tonbe sou David, swit a denonbreman ke l te mande, David pral rekonèt, mè byeneme, fot li, e sou lòd Bondye, li pral chèche yon kote, frè m ak sè m yo, ebyen, pou l bati yon lotèl e pou l ofri sakrifis a Letènèl. Donk, vwala ke la, li vle achte yon chan a Oman. Men sila a, Oman, kisa Oman vle? Oman vle fè l kado l. Oman refize pou l achte l. Li di, non, c'est bon, je te le donne. Konprann byen, frè m ak sè m yo. David ki konn kisa l ap chèche, David pa tonbe ladan l, li pa tonbe nan pyèj sa a. Oman konnen tou li menm sa l ap chèche, e sa k fè l kouri di David, ou pa bezwen fatige w, m ap fè w kado l. Li konn kisa l ap chèche. Men David, David pran devan, li di non. Repons David, ou pral jwenn li nan 1 Kwonik chapitre 21, mes bien-aimés, les versets 24 à 26. Li pral di non, je l'achèterai contre sa pleine valeur en argent. Je n'offrirai pas au Seigneur un holocauste qui ne coûte rien, en lui apportant ce qui t'appartient. Lè w fè m kado l la, benediksyon an se pou ou l ye. Lapè Bondye avè w. Amen. Lè w ban mwen l lan, lè m aksepte w fè m kado l la, benediksyon an se pou ou l ye. E mwen menm, kisa m pral pote bay Letènèl? David bay a Oman pou chan an, pou espas sa a, ebyen lò pou yon pwa, Labib di w, de 600 sikl. Donk, David vin bati la, mè byeneme, yon lotèl pou Letènèl. E jan m di w, mè byeneme, ofrann w ap fè pou Letènèl la, fò l koute w yon bagay, menm jan ak David. Pa vin pote bay Letènèl sa k pa koute w anyen. Pa vin pote bay Letènèl sa w pa bezwen. Pa vin pote bay Letènèl sa w genyen anplis. Pa vin pote bay Letènèl sa moun fè w kado. Sa moun ba ou, epi w di, ebyen bon m bay Letènèl li. Fò l koute w yon bagay. Pa vin prete nan men moun, M wè sa legliz, moun nan pa genyen, l ap di entèl prete m non pou m met nan ofrann. Ay afè pa w w ap regle la. Letènèl pa menm gade ofrann sa a. Prete m pou m mete, prete m non. Li ofri olokos ak sakrifis de pè e li envoke le non de Letènèl ki reponn lè l fè dife soti nan syèl la desann sou lotèl olokos la. Men byeneme, kite m di w jodi a, lòm natirèl refize ofri Bondye sa ki koute yo yon bagay. Lòm natirèl. Se sa k fè, e menm jan an, lòm natirèl se yon moun ki chanèl, se yon moun k ap fonksyone selon lachè. Se sa k fè, moun k ap fonksyone selon lachè a, se konsa l ap fonksyone, l p ap bay Letènèl sa ki koute l yon bagay. L ap toujou grate, lè l fin fè tout depans li, lè l fin fè tout sa l gen pou l fè, epi ti rès la, sa k pa koute anyen, oubyen si gon sipli, l a lage l bay Letènèl. Sa se yon lòm chanèl. Sa se yon kretyen chanèl. Sa se yon lòm natirèl. Men lòm espirityèl, lòm ki konnen Lespri Bondye nan li, li depann de Bondye, l ap mache selon Lespri, ebyen, li konnen Bondye l la padone l, ebyen, li konnen ki moun ke Bondye ye, li konnen ki relasyon, ki kominyon ke l ap viv a Bondye, ebyen, li refize ofri Bondye yon bagay ki pa koute l anyen. Lapè Bondye avè w. Donk, mè byeneme, ofrann lan fò l koute w yon bagay. E se sa ki fè ke lè w pase pa volontè, li soti nan kè w, li koute w yon bagay. E David montre nou sa la, li pa aksepte l nan men Omàn. Li pa aksepte l, mè byeneme, paske l pral pran tout afè l pou li. Non, se li k vle ofri, se li k pou ofri l a Letènèl, fò l koute l yon bagay. Donk, mè byeneme, lòt aspè pou wè nan ofrann lan, lè n ap pale de ofrann volontè, se ke ofrann lan li posib paske Bondye pouvwa li menm. Se li menm ki mete nan men w. Se li menm ki mete nan men w sa w ap viv jodi a la a, sante ke w genyen an, mwayen ke ou wè ki a dispozisyon w lan, se pa ou menm ki fè yo, se pa ou menm ki jwenn yo, se pa ou menm ki kreye yo. Se Bondye k mete yo a dispozisyon w. Monte desann w ap fè a, sante ou wè w genyen pou w ap monte desann, w ap voye monte, w ap voltije adwat agoch la, kiyès ki ba ou l? Kiyès ki ba ou l? Bon, si mèt sante a deside pran l, kisa k ap pase? Si mèt sante a deside pran sante l ba w la, li pran afè l. Bon, kenbe l pandan yon semèn. Di m sa w ap fè. Di m sa w ap fè. Ou wè yon ti malèz ke w genyen, ou oblije fè yon ti retrè. Sa, mè byeneme, koute n. Sa koute, mè byeneme. Men se Bondye ki deja prevwa tout bagay. E se li menm ki pouvwa a tout bagay. Se sa k fè, li di w lò e lajan, se pou li yo ye. E sa k fè w wè l di pèp la la a, men ofrann pou w resevwa nan men yo. Li di Moyiz, lò, ajan, ak kwiv, bon twal koulè, vyolèt, ble, wouj, e pi devan, n a va rantre nan tout tip dofrann sa yo. Donk, ou, gade byen, mè byeneme, sa ke Bondye pral di a Abraram, 400 zan pli to, an Jenèz chapit 15, lè vèsè 13 e 14, kote li di l, Sache que tes descendants seront étrangers dans un pays qui ne sera pas à eux. On les réduira en esclavage et on les opprimera pendant 400 ans. Cependant, la nation dont ils seront esclaves, c'est moi-même qui la jugerai, et ils sortiront ensuite avec de grandes richesses. Mè byeneme, sa fè 400 an ke Bondye te prevwa tout bagay. E nou kapab li, mè byeneme, reyalizasyon pwomès sa a nan Egzòd chapit 12, vèsè 36. Konfòmeman a endikasyon Moyiz la nan moman depa li, pèp la mande Ejipsyen yo dè objè ann ajan, ann ò, dè vètman, e nou pral li, L'Éternel gagna au peuple la faveur des Égyptiens, qui répondirent positivement à leur demande. Ils dépouillèrent ainsi les Égyptiens. Men byeneme, sa ke nou pa dwe konfonn, anpil fwa nou fè, nou tonbe nan konfizyon sa yo. Sa pou nou pa konfonn sila k ap bay la e mwayen ke l ap bay la. Sa pou konprann, sila k ap bay la, se pa li ki anplwayè w, se Bondye. Anplwayè w, se mwayen itilize, ke Bondye itilize pou ke ou kapab kounye a sèvi l avèk lajan w. M pa konn si pèp la sezi sa m di a la. Sila k ap bay la, mes bien-aimés, se pa li ki anplwayè w, se Bondye. Alelouya. Se sa k fè nou di w se li menm ki prevwa tout bagay e se li menm ki pouvwa a tout bagay. Li prevwa travay pou ou. Li prevwa pou travay. Li kreye travay la. Li pouvwa a bezwen w lòske li pèmèt ke w al travay. Se sa k fè w pa kab adore travay la plis ke Bondye. Ou pa ka adore bòs travay la plis ke Bondye. Ou pa ka mete travay la anvan Bondye. Donk, celui qui donne n'est pas notre employeur, c'est Dieu. Notre employeur n'est que le moyen utilisé, mes bien-aimés, par Dieu pour que nous puissions le servir aussi avec notre argent. Lapè Bondye avè w. Amen. Sa k Bondye mete nan men m nan, se pou m sèvi avè l, pou li, pou sèvis li. E tout sa Bondye mete a dispozisyon m, se pou sèvis Bondye. Èske pèp Bondye avè m la a? Amen, amen. Tout sa Bondye mete a dispozisyon m, tout sa Bondye ban mwen, mes bien-aimés, se pou sèvis li li ye. E pa pou m fè okenn enteresan. Tout sa Bondye ban mwen, se pou m mete l o sèvis Bondye. Se pou m sèvi Bondye ak tout sa ke m genyen. Paske se li k pouvwa pou mwen. Bondye ba w yon ti materyèl jodi a la a, ou met nan tèt ou se sou lestomak ou, se fòs ponyèt ou k ba w materyèl ou, paske w ap fè sèzèdtan, paske w ap fè, ou pa dòmi ditou, w ap pouse lè epi paske ou gen materyèl e ou genyen l. E sou fòs ponyèt ou gen materyèl ou. Epi w bliye Bondye akoz de materyèl sa, w ap adore materyèl la. Se Bondye k bay li, mes bien-aimés. Mete l o sèvis Bondye. Lòt sa pou konnen nan ofrann nan, mes bien-aimés, c'est que l'offrande est utile paske Bondye desann li a jiska ou menm. Ofrann nan li desann, mes bien-aimés, Bondye mete l, se Bondye, konprann byen wi. Bondye anwo, li pouvwa a bezwen w, lòske li vin mete nan men w, li vin rann kounya la ofrann nan itil, li vin mete l nan men w pou kounya pou ka retounen l a li menm. Bondye anonse, mes bien-aimés, a kisa ofrann nan sèvi. Egzòd chapitre 25 le verset 8, ann ale. Li di, Y a fè yon plas apa pou mwen. Tande byen, Y a fè yon plas apa pou mwen, y a fè yon plas apa pou mwen rete nan mitan yo. Y a fè yon plas apa pou mwen rete nan mitan yo. Ou tande? Ils me feront un sanctuaire. Yon kote pou Bondye abite nan mitan pèp li a. Men poukisa ofrann nan? Se bi egzòd la menm wi, mes bien-aimés. Bondye libere yon pèp pou l kapab sèvi l nan dezè a. Li libere yo anba men yon mèt kriyèl pou l kapab vini a rankont yo e pou l kapab fè alyans avèk yo, mes bien-aimés, pou l kapab genyen yon relasyon avè yo. Pou sa, Bondye kreyatè a, li menm ki mèt syèl la, mèt tè a, le créateur de l'univers, li pral fè konstwi yon tant pou l kapab vin rankontre pèp li a. E li vin, li pa mande yo yon katedral. Li pa mande yo yon katedral, mes bien-aimés. Jan tout moun konprann, tout moun ap kouri dèyè l pou yo fè. Paske gon kontras evidan, mes bien-aimés, pou nou fè ant enpresyon bay yon pakèt bagay, enpresyon yon bagay ki gen yon pakèt valè, ke sa ki w ap ofri, sa ki konstitiye kounye a yon òf, se ke w ap ofri yon pèp ansyen esklav, lò, lajan, bèl twal, en, finalman sa ki reprezante kichòy nan zye Bondye. Yon tant. Bondye bezwen yon espas, yon kote pou l abite. Se sa k fè w pral wè pita, pral gen yon kontras ki pral evidan, ki pral parèt bò kote David, nan 2 Samuel chapitre 7, kote ou pral wè l pral di, Vois donc, j'habite dans une maison en cèdre, tandis que l'arche de Dieu est installée au milieu d'une tente. David pral estime ke li pa ka li menm l ap viv byen epi Letènèl nan lari. Letènèl pa gen yon bon kote pou l abite. Donk, Bondye w la, mè byeneme, se yon Bondye ki desann pou l rejwenn ou, paske se yon Bondye de relasyon. Se yon Bondye k ap chèche w. Se yon Bondye ki bezwen gen yon relasyon avè w. E se yon relasyon pèsonèl, mè byeneme. Donk, li pa mande w pou patisipe nan yon bagay ki enposib. Lè l mande w kounye a pou pote ba li, pou fè ba li yon ofrann volontè, yon ofrann di kè. Li pa mande w lenposib. Li pa mande w pou patisipe nan yon pwojè ki pral pèmèt a lòm pou l leve tèt li jiska Bondye. Men li mande w pou vin nan yon pwojè ki pèmèt a la parole de Dieu pou l rankontre lòm pou l kapab fè alyans avè l. Gon gran diferans. Gon gran diferans. Donk sa, mè byeneme, ofrann Letènèl ap mande w la, se pou li kapab rankontre avèk lòm. Donk vin fè ke, mè byeneme, ofrann lan, ofrann di kè oubyen ofrann volontè, ebyen li itil paske Bondye desann li, li mete l a ou menm. E dènye sa n ap gade avè w, ofrann lan, li itilize selon la parole de Dieu. Se pa yon en veux-tu en voilà, se pa jan w vle, men li sèvi pou, li itilize pou sèvis Bondye. Donk, ofrann lan li dwe itilize selon la parole de Dieu. Jesyon ofrann lan, mè byeneme, li konfye a Moyiz dan Lansyen Testaman, non pa pou ke li fè sa l vle, konprann byen, mè byeneme. E sa k fè o vèsè 9, gade ki sa l pral di. O vèsè 9, li di, W a fè tant lan ak tout bagay ki pou ale ladan l, dapre modèl mwen pral ba ou a. Men ni, mè byeneme. Bondye presize ke konstriksyon an, li dwe fèt selon modèl ke l montre l sou montay lan. E se, ou pral rive, ce n'est qu'au chapitre 35, mè byeneme, ke rekòlt ofrann lan pral fèt. Apre 40 jou pase nan prezans Bondye sou montay lan, 40 jou kote Bondye pral detaye planch pa planch, tisi pa tisi, kwochè pa kwochè, sa ke l ap atann de pèp la, paske Bondye se yon Bondye detay li ye, Bondye pa yon Bondye, mè byeneme, jan w vle l la, like this, like that. Tout sa Bondye prevwa, ebyen li prevwa l nan lòd ak disiplin. Pou reyalizasyon fiti tabènak la, Bondye bay tout bagay de A a Z. Donk, lajan, mè byeneme, k ap antre nan legliz la, ofrann ke w ap pote a, mè byeneme, li pa dwe sèlman, mè byeneme, jere avèk dwati e rigè, men an menm tan tou, li dwe jere avèk vizyon de sa Bondye vle pou fè avè l. Kisa Bondye vle fè li menm, se li k pou dirije w avèk ofrann nan. Sètadi, sèvi pou fè sèvis Bondye. Sèvi pou akonpli misyon ke Bondye konfye w. Paske prensip sa, mè byeneme, li pa chanje. Depi Moyiz, se menm nan. Paske Bondye vle ke legliz la, li pèmèt a tout moun, a tout kontanporen yo rankontre Bondye. Pou yo delivre de lesklavaj de Satan e pou yo sèvi le Dieu vivant et vrai. Se sa Bondye ap tann de nou. Lè Bondye mande yo pou pote ba li, e lè l vin di nan Esdras, ou se yon pèp apa, ou se moun ki konsakre, mwen mete apa. Donk mwen mete w apa. Jodi a konnen byen, ou pa nenpòt moun, ou se yon konsakre. Ou se yon moun ke Bondye mete apa pou sèvis li. Se pa pou fè lòt bagay, men se pou fè sèvis Bondye. Paske Bondye mete w apa pou sèvi l. E tou sa ki a dispozisyon w, yo apa tou pou sèvis Bondye. Sa Bondye mete nan men w, lajan, lò, tout sa ki a ou menm o sèvis ou jodi a, ebyen, se pou Bondye ke yo ye. Se pou bay Bondye yo, se pou mete yo o sèvis de Bondye volontèman, san pèsòn pa ba w presyon. E se sa ke Bondye ap tann de ou, e se sa l di atravè Esdras, Bondye zansèt nou yo. Se sa l te fè depi sou tan Moyiz, li pa chanje, e pou jis jodi a, mè byeneme. Bondye vle legliz li a yon espas pou l rankontre pèp li, pou pèp la delivre anba pouvwa Satan, pou l delivre nan esklavaj la, e pou l ka sèvi Bondye vivan e vrè a avèk tout fòs li, tout nanm ni e tout li menm, o non pwisan de Jezi. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Amen. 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 Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Amen. Amen.